Bon, se arete pèsonèl avèk dirijan yo. Se rete m annik rete e m bay misye di jan yo rele m, di yo rele m pou m fè antrenman yo avèk ekip foutbòl la. Men malgre sa m pale ak kotch la, li di m li antre pale a nèg yo, se nèg yo, se mesye dirijan yo l ap tann, se mesye dirijan yo l ap tann pou l ka antre, pou l ka vin sèvi ekip foutbòl la. Kidonk li pa t la? Non, misye pa la. Misye te Gonayiv. Misye t al pase Semèn Sent lafanmi an? Wi. Bon, kapab petèt sa. Ebyen, di nou non, kòman sa ye, paske m konnen ekip la gen ti pwoblèm, sitou pou n te prepare match jodi an, kòman sa ye? Bon, dan lansanm, se vandredi, nou, vandredi a samdi nou fè 2 seyans antrenman. Bon, malgre sa, ou wè ekip la ki kanpe k ap jwe avèk Baltimore. Bon, se maladwa jwè nou yo. Nou te ka skore nenpòt, nou te ka bat Baltimore 3 a 2, nou te ka bat li 4 a 2. Men, nan kòmansman match la, kapitèn nou an jwenn 2 okazyon, li rate yo. Lè w di maladwa, kòman w eksplike maladwa a? Maladwa kòmsi misye pa gen bon vizyon, balon yo pa gen byen ap sòti, se annik fè yon sèl pouse l nan kan an, avèk yon lòt balon ankò li jwenn, l al goumen a poto a, li frape l nan poto l al deyò. Se sa ki ka jistifye defèt ekip Triyonf la jodi a? Bon, se sa ki fè defèt ekip Triyonf la. Bon, dan lansanm, si nou ka fè 2 seyans antrenman, ou wè nou kanpe tèt pou tèt ak Baltimore, epi l ap antrene depi lè yo fin jwe dèbi a avèk Tanpèt la, nou kapab nou kanpe avè l. Se nan fen match, li vin bay nou yon dènye bi ki fè. Kisa ki eksplike nou fè 2 seyans antrenman, coach? Bon, pwoblèm ki te vin genyen, prezidan an pa t konnen si match la t ap jwe jodi a. Se aprè l vin konn sa, m te kwè jedi l vin konn sa, epi l tou rele m, li di coach, nan demen vandredi, fòk m al fè antrenman avèk ekip foutbòl la. Ebyen, ki mesaj, èske w ap rete sou ban ekip la oubyen Nicholson ap tounen? Bon, pou mwen menm, m pa kwè Nicholson ap tounen. M pa kwè coach Nicholson ap tounen. Se ke mwen, se yon abitye m ye. Ekip la, se mwen menm ki toujou fè siksè avè l. Mete l nan premyè divizyon, chanpyon avè l, ba l tit. Se ke mwen menm m te fè 5 an. Akoz de Byankou te gen pwoblèm nan, m pa t vin nan afè antrenè. Kounye a la, ane sa a, m oblije bay ekip la sèvis mwen. Men ou di pou ou menm, ou pa kwè l ap tounen, kidonk gen yon bagay. Non, pou mwen menm, jan l pale avè m, m pa kwè l ap tounen. Ou pa kwè l ap tounen? Non. Men ou pa si ke tou, dirijan yo pran yon desizyon avè l nan tèt ekip la? Bon, sa rete de dirijan avè l, men si l di m, si jan l pale avè m, li di m li pa kwè l ap tounen, se ke li gen yon mo avèk dirijan yo kanmenm. So, yon mesaj pou tout moun Lyankou k ap gade w la, k ap swiv ou sou Mode Info. Bon, m di tout moun Lyankou, bon, m retounen. Se ke nou wè ekip la k ap jwe jodi a. Bon, se nou menm ki livre tèt nou, nou te ka genyen nenpòt 3 bi a 2. Se ke maladrès jwè nou yo ki fè nou pa ka wè jodi a. Ebyen, mèsi coach. Mèsi bokou. Mode Info 509, servir d'abord le pays.